Byenveni avèk ou menm. Jodi a nou pote yon nouvo videyo pou ou ki vrèman enteresan. Jodi a nou pral montre w 3 aplikasyon ke ou kapab itilize pou kreye yon tèks an odyo. Yon tèks an odyo. Vin jwenn mwen, m pral montre w, ok? Premyeman, poukisa w ta bezwen kreye yon tèks an odyo? Ou menm kòmsi ki ta renmen pa itilize pwòp vwa pa w, jan m ap itilize vwa pa m nan, ok? Ou ta renmen kòmsi mete yon tèks ke w gen an odyo, ou ka jis mete l an odyo ke nan lang ke ou bezwen. Yon sèl bagay m ap di nou ki vrèman tris, se ke ou p ap genyen sa yo rele kreyòl lan. Nou p ap gen lang kreyòl sou li, men ou kapab, w ap gen fransè, anglè, pòtigè, anpil lòt lang, lang ki pi popilè w ap jwenn li sou platfòm ke nou pral moutre w lan. Ok, premyèman, ou kapab met tèks la an odyo. Dezyèmman tou, nou pral moutre w tèks sa ke ou mete an odyo a, ou kapab itilize yon pèsonaj ki pou di tèks lan pou ou, kòmsi ki pou parèt devan videyo lan, epi pou videyo la parèt pi bèl, pou l parèt pi atiran, e ou kapab poste videyo sa sou YouTube, Facebook, TikTok, e ou kapab monetize videyo sa yo pou fè lajan sou entènèt lan. Yonn nan pasaj ke ou ka pase pou fè lajan sou entènèt lan, se pati ke m pral moutre w lan, ok? Ok, pou fè sa rapid, kòman ou kapab fè sa? Ou prale, ou pral klike sou Chrome, ok? Ou prale sou, ou pral klike sou Chrome, ok? Nou ale sou Chrome, m antre sou yon paj. Kounye a, kisa ou pral fè? Lè w ale sou Chrome, ou prale nan ba de peskiza, peskiza Google, Chrome, ok? W ap jis ekri DID Studio. DID Studio, lè w fin antre sou li, w ap pran premye anons ki parèt anlè a, ok? Bèl, jodi a nou vin moutre w yon bagay kòmsi ki kapab chanje lavi w fitirman, kòmsi yon bagay kòmsi ki kapab pote siksè lakay ou. Ou p ap bezwen kòmsi itilize vwa pa w, menm vizaj pa w p ap itilize, w ap jis gen yon tèks, chache ide, ou konprann? Ann gade kòman videyo nou an ka parèt, ok? Mais où ça, il n'y a aucune pain ici, je crois avoir vu quelque chose briller. Ok, sa se konsa ke ou kapab voye pou videyo a moute, ok? Kounye a, kòman ou kreye sa? Nan pati sa n ap gade a la, ou pral pran pati kreye videyo, ok? Kreye videyo. W ap chwazi yon pèsonaj trè rapid. N ap kite misye paske pou n kapab gen yon nouvote. M p ap pran menm dam nan ankò, m ap kite misye. Kounye a, m pral mete tèks ke m vle a. An pasan, aplikasyon sa pa gratis, ok? Se yon bagay ki tris. Li pa gratis, men, ou konnen, se Ayisyen nou ye. Nou toujou, n ap toujou jwenn solisyon avèk tout sa ki ta vin devan nou, ok? Kisa w ka fè? Li pa gratis, men gen yon pati ke yo ba ou ki gratis. Pati yo ba ou ki gratis lan, se ke ou kapab mete yon kantite de tèks ke ou pa bezwen peye, ok? Pou sela, n ap met kantite de tèks lan pou nou ka fè yon videyo avè l. Si ta bezwen fè yon videyo long, li trè senp. W ap jis mete tèks lan, faz an mezi. Lè m pale de faz an mezi an, m pa konn sa faz an mezi a vle di, kòmsi li, lè w tande faz an mezi, ou konprann li, men kòmsi w wè se yon mo, ou konnen, kreyòl n ap pale, tout moun konprann. Ok? W ap jis mete kantite de tèks ke l mande a. Pa egzanp, mwen ta renmen mete an, mwen ta renmen fè yon videyo trè long, ok? Men, yo mande yon tèks ki vrèman kout, ok? Pou sela, mwen mete yon premye pati tèks. Gen yon premye pati tèks mwen mete. Epi mwen fin fè videyo ansanm avè l, epi mwen telechaje l jiskaske m al fè dezyèm pati an. Epi apre sa, lè m pral edite l, mwen edite l yon sèl fason pou mwen kapab genyen yon sèl odyo, ok? Jan m te di nou an. Kounye a, pati sa se pati kote ou met tèks lan. Dezyèm pati an se pati kote ou mete, ou chanje lang, ok? Nou pral chanje lang lan. Jan n ap gade a, gen anpil lang sou li. Gen afriken, anpil, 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 anpil lang. Sèlman, tristès, se ke pa genyen sa yo rele kreyòl la, ok? Men nou genyen majorite ke lang. Alò, m kapab di nou, tip de videyo sa yo, si w fè l nan yon lang diferan, w ap pi fasil pou w avanse olye ke w fè l kreyòl. Alò, m pa di se pa Ayisyen pa gen pou gad videyo nou, men imedyatman ke yo fè l nan yon lang ki gen plis popilasyon, se ankò mye, ok? Se yon konsèy ki kapab ede nou, ok? W ap chwazi, alò, tèks mwen an fransè, mwen chwazi fransè, men ou kapab pran nenpòt lang ke ou vle pou w kapab fè videyo sa, ok? Mwen chwazi fransè, aprè sa mwen prale, mwen, e tèks mwen te gentan la. Kounye a sa e moun ke mwen ta kòmsi chwazi pou di tèks lan, men ou ka chwazi, m ap kite l sou Brigitte, ok? Kite l sou Brigitte, epi mwen pral kreye videyo mwen an, mwen pral kreye l, ok? M ap kreye l, m ap klike pou m kreye l. Lè l fin kreye, alò pou l kreye l ap pran yon ti tan, men pa anpil anpil tan, ok? Ok, videyo m nan li pa menm pran yon, li pa menm pran yon, menm yon minit li pa pran pou l kreye, ok? Nou pral tande kòman l ye. Mais où ça, il n'y a aucune pain ici, je crois avoir vu quelque chose briller. Ok, se konsa, videyo nou an, nou wè kòman l parèt. Li parèt trè senp, trè enteresan. E ou kapab pran videyo sa, ou pibliye l sou. jan m te di nou an, sou rezo sosyo yo, e sa ka pèmèt ke ou ganye lajan, ok. Kounye a, w ap jis telechaje l, kote ki make download lan, ok, li telechaje, nou pral antre sou li. Mais où ça, il n'y a aucune paille ici, je crois avoir vu quelque chose briller. Ok, ann tande toujou. Mais où ça, il n'y a aucune paille ici, je crois avoir vu quelque chose briller. Ok, mezanmi, jan m te di nou an, sa se premye aplikasyon, premye sit ke ou kapab fè tèks ou a tounen videyo. Kòm mwen p ap gen ase de tan pou m montre nou lòt de yo, men n ap kite l nan yon lòt videyo, ok? Pou sela, jodi an nou fini avèk videyo sa, se yon pati 1, men dezyèm pati an w ap kapab jwenn li e nan jou pwochèn yo, ok? Men ou menm ki ta renmen videyo sa, kòmsi ki renmen videyo fèk sot gade a la, w ap jis klike abone nan bouton abònman an, epi w ap jis like videyo a si w renmen l, epi kòmante l. E sa nou mande w, nou pa mande w anyen. Nou pote yon videyo trè gratis pou ou avèk yon aplikasyon ke w kapab ganye lajan gratis, ok? Men sèlman nou jis mande w pou w ede chanèl la. Si w vle kòmsi nou pote de videyo, ede chanèl la, paske nou menm tou, nou te kapab pran sa n konnen yo pou kont nou, epi nou eseye travay yo, nou fè lajan, nou pa di w. Men imedyatman ke nou pote yon bagay pou n di w, ou menm tou ta sipoze ede moun ki pote sa ki bon, ok? Ayisyen, nou konnen ke anpil nan nou, nou yon ti jan engra avèk sa moun pote pou nou, men jodi an, m ap mande nou favè sa. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.